Oditè Radyo Tele Se Plis ki gen chans konekte nan 4 kwen mond lan, gwo bonjou, bonswa pou nou tout. Se toujou yon plezi pou nou la pou nou enfòme w. Non pa m, se Dalès Selexan. Bonswa tout moun. Rapidman, men kèk pwen k ap domine aktyalite a. Papa 25 timoun ak granpapa plis pase de 16 pitit pitit, Dieudonné Larose rete jouk jounen jodi a yon vwa, yon souvni ak yon flanm vivan nan mizik konpa a. Lonjevite li, konsistans atistik li, ak rasin kiltirèl pwofon li fè l tounen yon ikòn entèjenerasyonèl, yon senbòl yon mizik ayisyèn rich, rezistan ak pwofon imen. A 80 tan, Larose pa t ko gen dènye mo li. Li te kontinye chante, kreye ak enspire. Fidèl ak deviz li li te toujou reprezante a, chante pou reziste, pou renmen, pou rete kanpe. Malerezman, Dieudonné Larose mouri aprè kèk mwa malad. Peyi Dayiti pèdi yon moniman. Mizik ayisyèn nan pèdi yon poto mitan. Lanmò Dieudonné Larose se yon move nouvèl pou tout peyi a. Yon atis angaje, yon vwa ki make plizyè jenerasyon. Li kite yon gwo istwa nan konpa a ak nan kilti peyi Dayiti. Yon gwo tristès pou mond mizikal la. Deja kouraj ak tout melomàn ak tout fanmi, zanmi Dieudonné Larose. Epi jij ameriken Indina Talwani anonse ke li pral bloke depòtasyon patisipan nan pwogram reyinifikasyon fanmi ayisyen Parole la, ki fèt pou aplikan rezidans pèmanan. Administrasyon Trump lan te vle pou moun sa yo kite peyi a avan 14 janvye 2026, si kat rezidans pèmanan yo potko delivre. Gras a desizyon sa a, patisipan yo pral kapab rete Ozetazini pandan y ap tann rezidans yo. Desizyon final la se nan jou k ap vini la a, dapre sous Mèt Fredley Denis Julien. Nan yon entèvyou ak CBS News, prezidan kolonbyen an, Gustavo Petro admèt ke li pè Donald Trump, sitou ak menas l ap fè yo. Se poutèt sa li chache chimen dyalòg pito. Petro fè konnen lè elikoptè yo ap vole anlè nan peyi l la konsa, li pè paske l pa gen defans aryèn. Prezidan Petro ak Prezidan Trump deja gen pou rankontre nan Mezon Blanch nan kòmansman mwa fevriye k ap vini la. Epi nan peyi Dayiti, pa bò lakay nou, moun rejyon metwopolitèn nan kòmanse mete chapo ba devan foug Jacques Ader pandan y ap mande pou li kontinye operasyon an rive jiska Gresye, paske sou lòd direktè Jacques Ader nan depatman Lwès 1 an, Lapolis tanmen yon seri de operasyon debleye bandi nan kapital. Nou konstate depi nan mwa desanm jiska kote n ap pale la, anpil bandi tonbe epi zòn rekipere nan kapital la. Daprè enfòmasyon, nan zòn ki kòmanse lave yo, bandi yo oblije ap deplase kouri al chèche refij yo nan zòn akoz operasyon san kanpe depi plizyè jou. Pami operasyon semèn sa a, lapolis kraze kay chèf gang James Lee epi anpil zam rekipere. N ap raple, se James Lee yo te plase kòm chèf nan Bèlè pou ranplase Kanpès aprè bawon Plip Plip te arete l nan dosye kidnapin semèn pase a. Epi n ap swete bòn fèt a tout moun k ap fete yon nouvo prentan. Yon moun tankou Guerrier Dieuseul, prezantatè jounal Premye Okazyon sou Karayib FM. N ap swete bòn fèt tou ak Sébastien Benoît, yon gwo chèf devan Letènèl. Epi tout moun k ap fete yon nouvo prentan pandan mwa janvye a, deja nou swete yo bòn fèt. Pa neglije voye non w pou nou kapab toujou site non w nan jounal sa a. E jounal sa te rive posib gras a Lima Chakabana, C Plus Studio, Global Leaders, Reyadis, Focus Destiny, Victoria Assoul Agencia, Sassou Hair Beauty Salon, Fondasyon Zile, Jèn Konsyan, Maison Créole. Si w ta renmen fè pati lis moun k ap sipòte jounal sa a, pa neglije kontakte n nan 809 218 33 18. Nou se Radio Télé C Plus. E vwala, se pwen sa yo ak divès lòt nou te rive pote pou ou nan Info Plus. Toujou rete konekte, Tele Se Plis, nou la pou n toujou enfòme w. Non pa m, se Dales Selexan. Bonswa tout moun.